ak Panama deside mete lajwa nan kè tout imigran, pa sèlman ayisyen, men tout moun k ap travèse de Kolonbi pou rive nan peyi Meksik. S on nouvèl ki tonbe, anpil moun konsidere kòm yon delivrans. Men mwen menm, pèsonèlman, m konsidere l kòm yon wout ki pou mennen vè yon rediksyon nan nonb de moun k ap mouri nan travèse kalite gwo forè sa a, forè Daryen an, e se li ki bay plis pwoblèm nan pakou sa a. Gouvènman kolonbyen an ak Panama atravè minis afè etranjè 2 peyi sa yo, yo anonse yon gwo kokenn bagay. Ann imajine w pandan yon segond ke ou gen posiblite pou soti de Kolonbi a Meksik san w pa travèse fwontyè kalite gwo forè ki li menm reprezante gwo fwontyè sa antre Kolonbi e Panama. Se sa menm m vin eksplike w, se yon bòn nouvèl, m poko menm bezwen di w sa, ou ta dwe pataje. Ann. Kolonbi ak Panama anonse le 6 mwa dout sa a ke y ap travay darachpye pou yo reyisi jwenn yon mwayen pou imigran yo pa travèse forè a. E non sèlman sa, yo di yo pral fè tout sa k posib pou yo kite imigran yo travèse peyi a san difikilte. Ou konnen, nan moman n ap pale la a, on imigran pa ka nèke debake Kolonbi pou travèse. Gon pakèt trik pou moun yo fè e pou yo ka reyisi antre anndan forè a pou yo ka rive Panama e fè tout lòt pakou yo. Ebyen, se sa menm ki pral chanje. Non sèlman yo pral mete mwayen transpò, yo poko anonse ki dat, ki jou, ki lè. Atansyon, m pa di yo tou mete mwayen transpò, men yo di y ap travay pou sa, pou evite ke imigran sa yo, yo pa riske lavi yo anndan forè a. Nou konnen trè byen sou prezidan Donald Trump kesyon imigran k ap antre Ozetazini yo, yo te bese anpil, anpil, anpil. Li nòmal paske Donald Trump pa t sispann bay presyon, li pa t sispann fè gwo menas ke l ap depòte moun yo. Men pa kont, avèk prezidan Joe Biden ki sou pouvwa a, bagay yo chanje. Gen plis imigran ki rantre. Men, youn nan pi gwo risk moun sa yo pran, sitou imigran k ap soti Brezil, Chili, k ap antre Kolonbi, se mouri nan wout, dlo pote yo ale, timoun ki viktim, chif yo anpil. Men, si vrèman, 2 peyi sa yo, paske se la, se antre 2 peyi sa yo ki gen plis moun ki mouri nan moun k ap vwayaje yo. Si yo reyisi fè sa vrèman, nou ka di sa plis ke delivrans pou imigran. Men pa bliye, yo p ap fè l sèlman pou Ayisyen, y ap fè l pou tout imigran ki yo menm ap travèse de Kolonbi pou rantre nan peyi Meksik. Èske sa pa yon bòn nouvèl?